Yeah. Madam Odelaine, m ap vin sou ou talè, cheri. M te panse ou ale, doudou. On ti pasyans mwen, silvouplè. Yeah, e nou anfòm, m tande bri, mwen ap kraze kay la la, tout bagay oke? Wi, tout bagay oke. Sa k sot tonbe la? On pano. Ah, oke. E lòt moun ki bò kote w la, kiyès li ye? On sè m. Poukisa w leve l nan dòmi pou w di l Toto pran nan live la? Paske sa fè lontan, m toujou ap voye demand epi yo pa janm pran m. Ok. Ou selibatè? Wi, an Dye si. Yap! Ay ti bagay la grav la wi. Anpil. Madam Rolène, ban m yon ti minit tande cheri doudou m nan, silvouplè. M konnen w gen pasyans pou mwen manmi. M ap vin sou ou, ban m jere ka e Sisi an la. Ou konnen m pa vle desann li le fè ke m te panse w te ale. Ok, wa eskize m. Wi, Sisi, prezante tèt ou non. Mwen se Stacy. M ap viv Vivi Mitchell. M genyen 22 an. Yeah. Ok, w ap chache yon menaj. Jan w di an durci an, sa vle di, bagay yo genlè la lontan wi, konbyen tan w genyen depi w selibatè? Depi w nan moman nwa sa? Oh, m panse sa ka genyen 3 an. Wouch! Ah mezanmi! Sa e, sa pa an durci, sa e sele, sa e bon sele a. Sa! Oh, sa e selibatè antere cheri. Antere. Yeah, bon, mwen menm m toujou kwè nan lanmou, m panse ke si w pase jodi an la, m panse ke jodi an se dènye semèn ou selibatè. Fè m konfyans. Ba ok. Ok, ou ka fè yon ti kanpe pou nou, m wè chemise de nuit oubyen m pa konnen w an tenue non. M pa konn si w an tenue non. Ou konnen, ou konnen, ban m di w sa k pase, ou konnen ou gen 3 zan depi w selibatè, nou pa vle kontante nou de vizaj lan, ou se yon trè bèl ti pitit, wi, men nou pa vle kontante de sa, si w ka ban nou wè wotè lan e tout achitekti kòporèl la nèt silvouplè, si sa pap deranje w. Ok. Ok ma chérie. Dakò. Se m bezwen, m pral fè yon nèg la met lanmou nan lavi w la. Ki pou ratrape e 3 zan sa w pèdi nan lavi an la. Moun k ap chouchoute a mezanmi nou tande w wi. Fon ti vire oh. Fon ti vire. Bon sa pa gade m non sa m pral di an. A gwosè kilòt sa w dòmi? Wi. Bon konbyen dòmi ou pral dòmi? Konbyen dòmi ou pral dòmi? Nou dakò. Ou mèt mete nou wè w cheri. Ou mèt nou ok nou wè w cheri. Men lajè pantalèt woz tifi a la. Li pral dòmi. Ok. Oh oh! Oh, ou konbyen tan ou gen? 3. Oh, ok. Mwen m pap ba w manti cheri, m garanti w ou pral fè 4 an selibatè la toujou cheri. M ap voye w ale, m ap voye w ale. Mèsi kanmenm dèske w te fè m pèdi tan m. Pa gen pwoblèm. Bye bye. Dakò. Bye bye.